èske se yon pelouz atifisyèl y ap mete? Donk sa e pa mwen k ap fè sa, se lè teknisyen ki pou fè l. Twazyèm nivo nan travay la, fò yo klotire espas la, jan nou wè yo fè l deja nan plizyè pak avèk griyaj, eksetera. Katriyèm nivo nan travay la, ou pa ka pale de teren foutbòl san w pa pale de vestyè. Sa vle di fò gen yon espas pou ekip yo yo menm yo abiye, ke l te ekip ki ap jwe a domisil la, ke li te ekip vizitez la. Donk sa vle di vestyè la li se yon travay nan tout travay yo ki enpòtan. Lòt nivo aprè vestyè la se la réparation des tribunes. Sa vle di kisa? Donk si nou gentan gen teren an, nou gen vestyè la, donk fòk fanatik la li menm ki vin gade w la, li plizoumwen konfòtab pou l gade w. Donk tout sa yo, yo oblije rantre nan yon kad de reyabilitasyon Pak Vincent. Ou pa ka pale de reyabilitasyon Pak Vincent pou w di bon, se sifas de jeu a ki enterese w, sa pa di w anyen ke pa gen tribin, sa pa di w anyen ke pa gen vestyè. Kounye a la, jan m te di l talè a, nan tout travay sa yo, nou dakò genyen ki irjan. Nou dakò genyen priyorite dè priyorite. Menm si m pa konn anyen nan enfrastrikti.